Se dwòn Izo ki sou tèt yo la a wi. Izo di, Izo di, li ekri sa, li di m sou tèt fatra yo la a. Wi, polisye Kenya yo te nan lari a. Vin gade avè m. M pral montre nou yon frekansite. Ebyen, vin gade avè m sou ekran an, yon frekansite, e se egzakteman sa mwen t ap di yè la. Paske yè m t ap di sa, se pa nan rèv m te ye, se bon pawòl m t ap di w la wi. Gade, jodi a, genyen de twa polisye kenyan, selon sa yon polisye sinyale mwen, e nou ka, nou pral wè sa talè la, nèg yo te file, nèg yo met pye yo atè, yo al fè yon ti tès, yo al gade lari an. Epi yo genlè t akonpanye avèk kèlke mesye SWAT, selon sa yon polisye di mwen, se avèk SWAT yo te fè yon ti desann atè a. Bon, n a gade nan ki zòn yo ye a byen, paske m pa fin wè trè byen, men genlè pa lwen zòn Chandmas la, paske m te wè jodi a tou gen plizyè trelè ki t ap travèse Chandmas la, ki pa t janm yon zòn fasil daksè, pwobableman, genlè se menm epòk e menm peryòd sa, genlè yo t al travèse trelè yo. Ou wè la a, se gen polisye Kenya ki la a, ki te akonpanye kèlke ajan de la polis nasyonal, men se te ajan SWAT. Selon sa yon polisye sinyale l di TT se SWAT yo te ye. Eske nou wè la a? Gade pou wè. A ou santi Kenya yo atè a vre wi paske materyèl m kwè genlè machin m ap gade nan kwen dèyè an la, men pa machin lapolis m pa kwè. Genlè se pou nèg Kenya yo. Ok. Bon, gade yon frekansite, gade yon derespektan lasosyete. M poko janm sezi konsa. Ou wè sa k ap fèt la? Ou wè imaj sa? Ou wè se yon imaj dwòn li ye, pa sa? Romeo, ou bon ou gentan ou pran pawòl la nan bouch mwen. Se dwòn Izo ki sou tèt yo la a wi. Izo di, Izo di, li ekri sa, li di m sou tèt fatra yo la a. M sezi. Menm moun fou sezi. Se dwòn Izo, tande byen, Pelota, merci frère. Se dwòn Izo t sou tèt yo la a. Men, wè, men nèg yo ap mache la a, gade wè. Y ap mache inosan. Gade, wè de moun k ap mache la, yo pa konn anyen yo menm. Bon, kòman polisye Kenyan yo kounye a, si y ap gade videyo sa aprè, lè l rive sou yo, kisa y ap di tèt yo la a? Kounye a y ap di tèt yo, mesye, jan n te konprann Ayiti a l pa konsa, nou sipoze chanje de estrateji. E m ba w garanti, n ap jwenn rezilta a. M kwè sa. Sof si, sof si, ni Rameau Normil, ni Garry Conille, ni Carlos Hercule se sou blag yo ye. Men si yo sou serye, paske Kenyan yo vin la yo pa vin griyen dan non, kontrèman ak sa moun panse. Nèg yo trè serye. Yo sèlman ap tann otorite ayisyèn yo ki pou di yo an avan. E se sa yo te di menm nan konferans la. Yo la pou yo akonpanye la PNH. Li lojik se nou k konn zòn yo. Men atansyon, pa gen okenn operasyon t ka mennen san n pa gen elikoptè de konba, san nou pa pran kontwòl lanmè a, paske chèf gang Izo t sou moun konsa, misye gen chaloup pou l deplase ak fasilite. Eh kòmandan Jean, ou sezi papa. Se yon peyi difisil wi kòmandan Jean. Detektiv Lubin, se yon peyi konplike t la. E pa ti bagay piti k atè a la. Se gwo bagay k atè a la. Se dwòn chèf gang Izo wi ki la a. E se menm reyalite sa k te rive sou tèt Palè Nasyonal, sou baz udmo, sou Chandmas, komisarya de Pòtoprens. Misye lanse dwòn li, l ap kontwole deplasman polisye yo. Bagay yo melanje. Ka di ke poko gen anti-dwòn? Non, m t ap di n sa yè. Si n panse kòmsi atè a sa k gen la e bagay nan, kòmsi m wè se dan n ap griyen pa. Bon m di, bon m raple Garry Conille sa. Misye bat kò l anpil. Chèf gang sa, menm jan Lanmò 100 jou, menm jan tout lòt nèg yo. Men m ba w garanti, en, jou nèg sa yo konte, ou mèt make sa. Jodi a konbyen n ye la? Jodi a nou 28 jen 2024. Jou poul boukannen. Izo, Ti Lapli, Lanmò 100 jou, Jeff, Vitelòm. Ou wè Vitelòm sanse antre tèt li. S on estrateji. M ba w garanti, jou nèg sa yo konte, make sa, en, Jou nèg sa yo konte. E dayè, afòs w ap fè pwovokasyon pou montre ke kòmsi w byen kanpe, ou solid, se afòs ke kanmenm gen plizyè fason ke n manje manyòk ki anmè. Gen plizyè fason nou manje manyòk anmè. Le ou la fason. Jou mesye sa yo konte e ou mèt make l. Yo di m Garry Conille antre Etazini jodi a. Eben n pa konnen! Nou pa konnen! E nou pa konnen! Nou pa konnen sof ke a degaje yo. Lesansyèl, ekip Garry Conille gon sèl bagay Ayisyen ap tann la. Aranje n bay sekirite nan peyi a. Nou pa bezwen anyen, anyen, anyen pou lenstan. Se aranje n tou senpleman